Nèg la ba w diplòm lan, l mande w pou legalize l. Ou ale nan ministè jistis, ou ale nan pakè, ou ale nan ministè dè zafè etranjè. Ki kote w pran diplòm lan? E pa lakay ou enprime l. E pa pou di se nan sibè kafe ou al enprime l non. Leta ankò k ba ou l. Leta k ba ou l, men l mande w fòk ou legalize l. On est là. Sa k pi fòkè ankò, lè w fini etidye, nèg la di w fò w depoze CV. W al depoze CV, yo mande w eksperyans. Eksperyans de travay. Okenn moun pa vle anboche w tou senpleman pou eksperyans. Kounye a w konn kòman travay la ye, pandan y ap mande w eksperyans lan, zanmitay k oblije mete w nan yon travay. Pafwa l pa menm mete w sou baz konpetans. Li pa mete w sou baz konpetans. Paske pou sa ou postile a, petèt e pa li k disponib. E pa li k disponib. Oubyen yo pa vle ba ou l sou baz ou pa gen marenn ak parenn. Li pa ba ou l. Kounye a li mande w se relasyon pou w genyen pou w jwenn yon djòb. Ah, m ap retounen, menm jan avèk yon bagay m wè nan lari an la, nèg yo di, kamyon pa pran lari avan 9 è. Mezanmi, Leta m pa gen anyen avè nou non. Nèg yo di, kamyon pa pran lari avan 9 è. Men yo met yon vwa legal pou kamyon anrejistre, pou l pran lari avan 9 è. Tandiske yo di, kamyon pa pran lari avan 9 è pou lè lekòl. Men si w vle, gen yon kote w ka al anrejistre, malgre gen lekòl ou ka pran lari avan 9 è. Sa se yon ipokrizi. M pa konn si w konprann sa m di w la non. Leta di, depi gen lekòl, kamyon soti aprè 9 è. Men se pa tout kamyon vre. Leta gon papye l bay kamyon kòm otorizasyon pou l soti avan 9 è, menm ke gen lekòl wi. Sa vle di mesye, gon ipokrizi mesye, Leta sa. Gon sòt de mechanste tou. Mechanste l ye menm kouzen. Pandan nèg la entèdi sa, li pa entèdi l vre. Ou just bezwen lajan pou gen sa l entèdi a. Leta entèdi w pou pa gen telefòn sa, manti, depi w gen lajan w ap gen l. Sa vle di, se yon ipokrizi l ye. Leta fè w fè yon pakèt demach, li fè w fè yon pakèt bann bagay, men, mesye, youn nan yo prèske pa itil nou. Youn nan yo prèske pa regle yon anyen pou nou. Anyen pou nou, yeah. Nou la n ap gade, epi nou menm tou nou gon pasivite. Sitou nan Pòtoprens lan la a, mesye. Moun yo pasif. Wi, epi ou gen enpresyon tou moun yo, yo klanik tou menn. Wi menn. Menm si kesyon klan an se yon bagay ki mondyal, men ou gen enpresyon sa vle di toutan se poko ti gwoup moun sa yo atake, sa k ap pase ok. Sa pa gade. An bon kreyòl, zafè kabrit pa zafè mouton. Pa zafè mouton. Sa di depi yo poko rive sou yo, menm si y ap tabase moun anba a, sa pa deranje yo. Sa pa deranje yo. E m panse se jodi a se egzakteman sa ki mennen Ayiti kote li ye a. Imajine sa, poko janm gen yon lòt ide k mache pou di ann kanpe sou bagay sa non. Moun yo toujou nan klanik lan wi. E se klanik sa ki ban nou plizyè tèritwa pèdi sa yo wi. Ah Dèlma poko ladan l. Oubyen Dèlma 33 poko ladan l. Dèlma 34 poko ladan l, m poze m nan 34 mwen. M poze m nan 35 mwen. Chak moun bare ti zòn yo la. Oubyen yo kouri dèyè w la, ou wè li monte pi wo. Li monte pi wo. Men menm santi afè kouri sa se kòmsi jan pèp la vin aksepte afè kouri a, kòmsi nou tout pral regwoupe nou yon sèl kote bay fin avè nou. M pa konn si w wè sa m di w la non. Jan n aksepte pou n kouri a, e kòmsi nou tout pral gonfle yon sèl kote la, epi yo fin avè. Paske nou pa janm, mesye, nou pa wè kòman pèp la ye la, kòmsi tout est bon. Tout bagay ap byen mache la, tout bagay ap byen fonksyone. Nou twò pasiv. Gen bagay nou pa t sipoze kite yo pase konsa, men nou kanpe n ap gade yo. E afè politik la ankò, moun yo di w politik se bagay moun sal, men yo bliye si se nèg Ayiti ki pa fè politik. Politik la se yon bèl bagay li ye. Politik la se yon bèl bagay, se yon bèl syans li ye. Men se nèg isi ki pa fè politik, nèg isi pa fè politik e yo pa konn politik. Men nou menm, nou tèlman manke konprann politik la tou, nou toujou di, a, depi entèl antre nan politik, nou tou pa fè l konfyans ankò, vòlè l pa vòlè. Non men nou tèlman gen de egzanp vivan tou men. Wi ou pa ka anpeche moun yo kwè sa non papa. Men nou manke sène mo politik la. Politik la li inosan wi. La politique est innocente. Sa k pral angaje l se de moun. Dayè lavi menm è politik. Wi, se moun ki angaje ladan l lan ki pral kraze l. Telefòn sa. Men tout, ann di, sa w pa bliye sa w pral di, men nan kesyon peyi tou, nan bòn mach peyi, tout bagay pa ka politize tou. Dayè, se sa k fè lalwa gen tout sans li, gen tout plas li. Vwala. Donk lòt peyi yo, e pa paske pa gen vòlè, e pa paske pa gen de nèg ki plonje nan koripsyon. Men nèg la konnen lè l fin bay deriv la, lalwa pral aji kont li. Vwala. E lalwa ap pini l selon sa l fè. Selon sa l fè. Donk se malerezman nou pa gen kesyon lwa an Ayiti, e nou pa gen kesyon sa yo rele eta de dwa an Ayiti tou. E m panse yon lè n ap gen pou n envite yon moun an la matyè pou nou pale de sa, paske m panse nou peyi a bezwen jan de moun k ap pale de bagay sa yo. Wi. Pa egzanp, ou wè telefòn sa a, mesye Chérubin. Gon jan w itilize l, l ap fè w mal. Gon jan w itilize l, l ap fè w byen tou. Sètadi, la politique est innocente. Sa k pral angaje l, se moun k ap fè l la. Yes. M gen telefòn sa a la, m gen de aplikasyon sou li ki ka ede m konstwi tèt mwen, ki ka ede m fè edikasyon tèt mwen. Sètadi, lè w gen telefòn sa, ou just itilize l swa pou fè TikTok sèlman, swa pou moute sou Instagram, swa pou gade yon vye fim bagay yo. Ou konprann sa m di w la? Ou tiye tèt ou. Menm jan avèk nèg ki itilize politik la sèlman pou l fè madanm li viv byen, pou l fè pitit li viv byen, pou l fè zanmi l viv byen. Lè sa a m di nèg sa yo pa fè politik. Lè nèg la antre depite tou senpleman pou l vin satisfè yon gwoup de moun, men l bliye si l aple pou l vin lejifere pou yon popilasyon, pou yon peyi. Lè sa a m di nèg sa yo pa fè politik. E nou menm nou manke sène l tou, nou vin manke konprann tèm politik la, nou toujou panse, demen maten la si w leve w al poze kandida la, Gon pakèt moun ki te kwè nan ou kap di. Ah misye desevwa nou. Misye desevwa nou ah cheri al nan. Wal fè kò nan mitan pil pa serye sa yo. Oh ou kraze peyi a. Sa vle di nou gentan manke sène mo politik la ki vin koz nou vin gen yon movèz pèsepsyon de sa l ta ka ba nou kòm rezilta swivan yon movèz pratik ke nou genyen de li menm. Yeah.